Bonjour, bonsoir, bienvenue sur All News Information. Zanmi m, ou menm ki ap sòti ou di mwens tou pou n pa konnen, men si toutfwa w ap sòti, sonje itilize kach nen nan yon sans pou kapab pwoteje tèt ou e pwoteje moun ke w pral fè fas ke ou pa rekonèt, ou di mwens tou ki pa nan menm sektè avèk ou. E si toutfwa tou ou te nan lari, lè ou rantre lakay ou, sonje lave men w e rad ki te sou ou an, mete li nan solèy. Se meyè fason ou kapab pwoteje tèt ou e pwoteje tout moun ki nan anviwònman ou. Ya, zanmi m, si w pèmèt mwen di w, aktyèlman la nou egzakteman a Kiba. Nou a Kiba, videyo sa ke w ap gade la a, fòk nou di w se Michel, alò nou vle pale w de prezidan ameriken an, Obama ki te li menm ki te al vizite Kiba ou di mwens ki te antre Kiba depi 88 lane pat janm gen yon prezidan ki te fè sa. Petèt nou tout te konn sa. Sa poko anyen, nou tout te konn sa. Men, yo kalifye bagay sa a kòm, alò, kòm Kiba li menm li ta pral rejwenn, li ta pral resouri ankò avèk Etazini ou di mwens Kiba ta pral rejwenn souri l nan avèk anpil pwoblèm ke l t ap sipòte, avèk anpil pwoblèm ke l t ap pran, li t ap rankontre. Kidonk, tout moun te wè Kiba ta pral gen bèl souri l ankò. Men poutan, se pa sa ditou, paske mesye Barack Obama li menm, li pa t ap janm rete sou pouvwa pou toutan. Èske w sa m vle di w lan? Aprè, bagay yo ta pral rechanje ankò. Ebyen, se pa la nou te vle rive non, men kòm se sa ou t ap gade, alò petèt pou n kapab mete w nan bon sans pou n di w kote nou ye egzat, nou te kòmanse konsa avèk ou. Ebyen, fòk nou di w Etazini avèk Kiba se te de bon zanmi. Etazini, Kiba, se te de bon zanmi. M espere w note sa. An 1898, Etazini te ede Kiba soti anba men Espay, ou di mwens ede Kiba libere tèt li anba men Espanyòl yo. Lè Kiba jwenn delivrans li anba men Espay, kidonk li vin pre avèk Etazini, ebyen, Kiba di Etazini, mèsi, mèsi pou bèl jès ke w fè, ou ede m sòti. Etazini di, pa gen pwoblèm, nou menm nou la pou nou sèvi w. N ap prete, n ap mare yon kòkòdaj, ou di mwens tou, n ap mare yon amitye pou nou youn sipòte lòt. Mwen menm, mwen m la pou m entèvni nan nenpòt ti pwoblèm ou ta genyen, m ap la pou m ede w. Enben, pou sa fèt, yo siyen yon amandman, yo mete yon, yo siyen yon amandman ke se, yo siyen yon amandman kote Etazini dakò kite Guantanamo pou l kite militè l yo, alò pou l kite tout sòlda l yo, epi Kiba di pa gen pwoblèm, paske se zanmi l, sa zanmi l di li fè sa, kidonk, piske Etazini, yo siyen yon amandman, kote ke Etazini kapab entèvni a Kiba nenpòt moman si Kiba ta gen yon pwoblèm. Konsa tou, amandman sa a, amandman sa a ke yo te siyen, alò, se fò n di w la tou n gentan avanse nan ane 1934. Men, fò m di w tou, amandman sa a pral siprime nan ane 1940. W ap wè konbyen tan sa te pase, de 1934 a 1940, kidonk, yo resiprime amandman sa a. Ebyen, touswit, nan menm epòk sa ankò, yo pral remete l ankò, li pral vin an vigè an 1944, yo remete l. Lè yo remete l an 1944, 1952, yo retire l. 1952, yo retire l. E kòmsi m ta di w y ap fè tèt di avèk Etazini. Yo kòmanse wè yo menm, a, fòk nou ta, piske nou lib, fòk nou ta libere tèt nou nèt nèt, fòk nou gon sèten de bagay, fòk nou pa pran l nan men moun. Alò, e tou sa yo k ap diskite antre yo menm. Ebyen, fòk nou di w, Batista vini kòm yon diktatè gras avèk yon koudeta. Nou konnen sa ki se te yon frè ameriken. Ebyen, an 1959, yon lòt koudeta te vin fèt pa Fidel Castro. Depi lè sa a, depi lè Fidel Castro li menm li vin pran pouvwa an 1959, ebyen fòk nou di w, kòmanse gen enkyetid. Kòmanse gen enkyetid, moun fin kòmanse pa konprann bagay yo jan yo ap fèt lan. Fòk nou di w tou, Fidel Castro a tou li menm li te pran pouvwa a, se yon koudeta l te ye. Ou wè sa m vle di w lan, yon lòt koudeta ki te fèt an 1959. Lè tout moun kòmanse gen enkyetid, alò, sa Fidel Castro li menm li fè? Li vin nasyonalize bagay li yo, pwodui l yo, kòmsi y ap fè pwodiksyon nasyonal. Ebyen, lè Etazini wè sa, Etazini di, ebyen, Piske, alò fò m di w tou, amandman yo te mete an te siprime. Ebyen, Etazini di, ebyen, li pral lanse yon sanksyon ekonomik kont Kiba depi nan lè sa. Kidonk, an 1960, an 1960, Kiba, an 1960, Etazini mete sanksyon, mete Kiba anbago. Kiba ki se te yon pwodiktè sik, alò Kiba te fè anpil sik, Etazini di nou p ap achte sik nan men w ankò. Tout lè sa a, fòk nou di w, ebyen, Kiben yo menm, kounye a yo vin sou sanksyon, yo vin sou sanksyon, yo vin anbago, yo vin sou, la yo ap sibi anbago. Ou wè sa m vle di w lan? Epi, Sa ap mache, sa yo ap pase an 1960. Men lè Etazini wè sa, Etazini di non, sa pa ka rive fèt. Jan w wè l ap fè aktyèlman la a pou Venezuela a, ap mete militè tou prè avèk Venezuela, kòmsi nan sans l ap sèke l la. Ebyen, li chwazi fè sa tou pou Kiba. An 1961, li al tante pou l te bay Kiba yon koudeta. An 1961, lè li kòmanse mete, alò, gèrye l yo, li kòmanse ap voye yo tou prè Kiba. Wè sa m vle di w la, nan sans jis pou l te kapab bay Kiba koudeta. E pou l te kapab bay Kiba yon koudeta. Men sa pa rive fèt. Sa pa rive fèt. E lè Kiba vin sispèk sa, an 1961, 1962, Kiba menm plase misil, kòmanse mete misil pa l tou prè Etazini, pwente misil li sou Etazini. Fòk nou di w la, bagay la vin kòmanse, zanmitay la gate nèt. Sanksyon sou do Kiba, anbago, mizè, li entèdi tout bato k ap antre pou al achte Kiba. Etazini bloke tou sa yo. Kiba vin nan difikilte pou sòti. Lè yo wè sa, ebyen fòk nou di w, kounye a yo vin antre nan Linyon Sovyetik ki pral foure bouch nan koze an, ki pral mande avèk Kiben yo, èske yo kapab retire misil lan ke yo te mete, misil ke yo mete tou prè Etazini ou di mwens tou ki ta pwente sou Etazini. Ebyen, Kiben yo, yo mande, yo di wi y ap retire l, men fòk anbago, alò, avèk yon sèten de kondisyon, yon sèten de kondisyon ki sipoze jwenn. Si w ap byen swiv tou, m kwè w ap, si w ka raple w tou, w ap sonje Etazini te dè pou achte mòn Sen Nikola pa le fèt ke li nan tèt Kiba. Sa, bon, petèt, sa m ap di w la yo, Ou gen dwa pa tèlman prete atansyon avèk sa m ap di an, men sa m ap di w la, m ap ba w gwo koze, e gwo koze m ap di w la. Kidonk, Kiba deside pou l ta retire misil li yo, men fòk Etazini tou li menm, li gon sèten de sanksyon li mete, e prèske menm bagay avèk Iran, bagay Iran avèk zam nikleyè an. Petèt bagay sa yo ou pa konnen yo, e sa k fè nou di w, si w poko abòne avèk chanèl lan, w ap fè erè. Gon pakèt gwo dosye nou pral devwale lòt semèn nan oubyen nou pral chèche konnen pou ou. Se pi bon si w fè pati famiy lan, n ap vwayaje ansanm, konsa w ap gen tout dènye enfòmasyon, w ap gen tout sa nou, tout pwodui nou lage w ap jwenn yo. Wè sa m vle di w lan. Ebyen, lè Kiba plase misil li yo, lè Kiba plase misil li, alò, kont Etazini, la Etazini kòmanse sou presyon. Men, fò n di w tou, Etazini te dekouvri sa an menm ane a, an 1961, an oktòb 1961. Wè sa m vle di w lan. Men, fòk nou di w tou, pandan tout peryòd sa yo, Kiba li menm li pou kont li, li pa gen zanmi. Li pa gen zanmi. Alò, gen anpil bagay pou n ta di w. Gen anpil bagay pou n ta di w, men ti videyo sa twò piti pou n ta di w. Pwochèn videyo. Epi an 1998, lè Hugo Chavez vin prezidan Venezyela, lè Hugo Chavez vin prezidan Venezyela, li fè demand avèk Kiba, èske yo kapab zanmi? Wi, Kiba dakò, Kiba dakò, li gen yon bon zanmi. Ebyen, Hugo Chavez pwomèt Kiba l ap rete avèk li, l ap soude avèk li kòm ami, an palan de Fidel Castro. Zanmi m yo, videyo an long se vre, men m espere ke ou branche avèk nou. Mèsi tout moun ki te rete.